bonswa. Mèsi paske w konekte nou avèk nou aswè a la. Bon, aswè a, m pral poze w 4 kesyon. Yo p ap anpil, 4 kesyon. Paske gen de moun ki di ke poukisa nou bay bandi pale, nou bay nèg a zam pale. Nou bay Jimmy Cherizier pale, se paske gon bò nan Pòtoprens lan li kontwole. Poukisa n pa bay lòt nèg a zam yo pale? Bon, se paske dènyèman Valestin TC fè kontak avèk sitwayen, e lè n di sitwayen an, se sa l ye kanmenm, jiska prèv di kontrè, Lanmò 100 jou, misye te di ke l p ap pale de bagay la. Bon, Jimmy, bonswa, mèsi paske w konekte nou. Boukante Lapawòl. E m ap salye tout oditè, oditris Boukante Lapawòl yo. M ap salye Valestin, m ap salye Guerrier Henry, m ap salye tout dyaspora yo e dirèkteman m ap salye geto yo an jeneral. Vwala. Bon. Bato gaz la rantre, 70 pousan rezèv peyi an se nan tèminal Varreux a l ye, Devasa. 30 pousan twouve l nan Tò, gon ti kantite tou ki twouve l, m kwè, kote Michel Cléry ye a, nan Matisan 25. Zòn Matisan 25 lan, depi kèlke tan, sa yo rele Matisan nan 4 la, se nèg Izo yo ki kontwole espas sa. Men zòn kote Devasa ye a, pi gwo kantite rezèv gaz peyi a oubyen stokaj gaz peyi a, se mesye G9 yo ki nan blòk sa. E nou konstate blòk sa li bloke konplètman. E sa pa anpeche ke anpil moun ap plenyen yo bezwen gaz pou fonksyone. Jimmy Cherizier, prezidan G9, kisa k eksplike jodi an gaz pa ka soti nan Devasa? E n ap di Guerrier pou tout moun k ap tande Boukante Lapawòl la, k ap tande Radyo Mega, n ap di pèp la gen bagay lè pou nou reyalize yo fòk nou aksepte fè de gran sakrifis. Jodi a nou konnen ke zòn G9 yo ki bloke a avèk anviwònman yo sa ka gen konsekans sou aktivite yon pakèt frè nou. Men fò moun sa yo aksepte fè yon sakrifis jodi an pou nou kapab jwenn yon solisyon ak peyi sa a e ki ap antre nan tou pi plis. Jodi a, zòn G9 yo bloke, e pa pou ni de ni twa rezon. Zòn G9 yo bloke paske nou ap mande demisyon Ariel Henry. Ariel Henry ap demisyone a 8 è, a 8 è 5, e zòn yo ap debloke pou tout kamyon vin pran gaz e ke pou vin sèvi popilasyon an. Objektif mouvman sa a, kontrèman avèk difamasyon sa moun ap fè kwè e nou te mande 50 milyon goud pou n kite gaz sòti, pa gen bagay konsa. Nou fè mouvman sa a, nou kanpe e n ap kontinye goumen jiska lekstrèm limit e ke fòk Ariel Henry demisyone pou l al reponn kesyon lajistis, paske Ariel Henry, non l site kòm moun ki asasinen prezidan Jovenel Moïse. Kòm n ap defann yon kesyon prensip, kounye a nou mande pou Ariel Henry demisyone pou l al reponn kesyon devan lajistis. Men e, anfèt, ou konnen Leta, lapolis, p ap aksepte ke zòn nan bloke pandan ke gen anpil moun ki bezwen gaz. Èske n ap pèmèt ke lapolis vin debloke zòn nan oubyen nan nou deside kanpe dèyè barikad nou, dèyè blokaj nou? E nou menm nou pa kanpe dèyè barikad. E ke diskou nou p ap chanje paske nou toujou di jèn yo barikad pa ka avni yo. Men sepandan n ap fè yon batay politik, nou se yon gwoup politik ki ame, n ap fè yon batay politik. E jan m toujou di l, nou pa anfas lapolis e nou p ap janm anfas lapolis. Mwen menm pèsonèlman e tout G9 la an jeneral p ap janm anfas lapolis. M p ap anfas lapolis paske m rete yon polisye, m toujou di sa. Jodi a m vle peyi a konnen ke batay n ap fè a se batay tout moun li ye. Sa ka rive peyi a k bloke a e ke sa ka deranje yon pakèt moun jan m te di l deja. Men m vle moun yo konnen ke Ariel Henry se yon enkonpetan. Epi ann fè yon ti rale byen rapid yon ekip dosye. Epi n ap wè jan Ariel Henry enkonpetan, l pa merite nan plas sa l ye a. Aprè non l ki site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. N ap pran dosye tranbleman de tè nan Sid, nan Nip avèk Grandans. Tout lajan èd ki vini, Ariel Henry kenbe kòb sa yo e ke moun yo pa jwenn èd e ke yo pa debloke lajan pou yo fè anyen pou moun yo aprè tranbleman de tè mwa dout lan. Nou ap pran kesyon ensekirite. Tout kote, popilasyon an ozabwa, moun pa ka mache, moun pa ka sikile. Kidnaping ap fèt agoch adwat. Nèg yo ap vyole fanm, y ap vyole jenn fanm nan peyi a, y ap dezimanize moun yo, yo vin fè pèp la, ou konprann mwen, pa ka sikile, tout moun ap viv avèk on pè. Nou, mwen menm k ap pale la, chak moun pè kilè y ap pran on fanmi pa m. Sa k pi tris nan dosye kidnaping sa yo, on nèg ki minis, donk se pa nenpòt ki minis, minis jistis avèk enteryè. Sa vle di, menm li menm nan jwe de wòl. Sa vle di de wòl ki osi enpòtan nan yon peyi. Paske menm Bib lan di l, La justice élève une nation. Se sa k fè peyi a tout pwoblèm gen la e paske pa gen jistis ladan l. Paske yon peyi ki gen jistis, li pa kapab ap, li pa t ap nan eta l ye la. Kounye a se minis jistis la ou tande non l ap site nan skandal e kidnaping. E minis jistis la se minis Ariel Henry. Ariel Henry pa ka bay pèp la sekirite, paske jan m sot di a, moun ap vyole agoch adwat, moun ap kidnape. Ariel Henry e pa fè anyen pou moun yo aprè tranbleman de tè lan. Minis nan gouvènman Ariel Henry, non yo ap site nan skandal agoch adwat, de ce fait, nou mande Ariel Henry. Nou pa ta swete antre nan yon afwontman avèk lapolis, paske nou toujou di l polisye yo, yo sòti nan menm kouch sosyal avè nou. Si polisye ki nan anndan cha a, k ap travay yo kwè, byen ke n ap deplore lanmò yon timoun 10 an, e ke men kadav la la toujou, m te m voye foto ba ou e Guerrier. Cha a sot ap fè ak yon timoun 10 an ki pran yon bal, men kadav la atè a anndan Fò Dimanch. Nou ap tou pwofite deplore sa yo. Jodi a nou menm malgre tout bagay sa yo, nou konn polisye yo se nan matris pèp la yo sòti. Nou pa swete antre nan afwontman avèk lapolis. Tout sa w wè n ap fè la yo, se yon repons politik n ap bay Ariel Henry pou Ariel Henry tande larezon e ke pou Ariel Henry li menm demisyone. Nou swete polisye yo pa antre nan dinamik sa pou yo vin fè spektak nan katye popilè yo, paske polisye a se pou peyi a, polisye a se pou nou, se kòb taks nou, nou se polisye yo, polisye yo se nou. Si Ariel Henry prale n ap kite nou la, konsekans lan nou gentan konnen e pou nou l ap rete paske lajistis p ap ka ret jan l ye a tout tan pou n gen yon minis nan kidnaping, men gon lè peyi a gen pou l gen moun onèt, moun kredib e ke n ap gen pou nou reponn kesyon lajistis. Ban m di w, ou genyen. Èske w gen mwayen politik ou pou jete Ariel Henry, piske w sonje, gad valè konba nèg yo fè avèk Jovenel Moïse, m te toujou di Jovenel Moïse c'était le blanc, aujourd'hui c'est Ariel qu'on nous a imposé comme premier ministre e le fèt li la malgré tout, èske G9 gen mwayen politik li fas a soufrans majorite popilasyon k bezwen ti gaz la pou yo kapab woule pou yo ka fonksyone? Èske w gen mwayen politik ou si Ariel Henry fè 2 semèn li la a? Èske se 2 semèn w ap fè, w ap bloke zòn nan epi gaz p ap ka soti? Ki, èske ou gen ou sur de mwayen politik ou pou jete Ariel? Ou gade la parole. E nan kòmansman entèvyou an m te di w sa Guerrier, e au grand bonheur grand remède. E pafwa gen bagay pou reyalize nan vi w fòk ou aksepte fè de gran sakrifis. Nou menm, nou pare pou nou fè gran gran sakrifis e ke pou nou libere peyi sa. Nou pare pou nou fè sakrifis pou moun ki pi mal yo jwenn bon jan dlo potab e ke pou yo bwè. Ou wè pandan tout moun ap plenyen pou gaz la k bloke la, jan w sot di a 70 pousan rezèv gaz peyi a nou wè ki bò l ye? Ebyen kounye a desann nan menm Fò Dimanch sa, e ke san pou moun yo ta konstwi bon kay pou moun yo dòmi se cha yo voye vin tiye moun yo. Donk travèse nan Belekou nan Site Solèy, al gade kot moun yo ap dòmi pandan moun nan kanpe bò pil fatra, bò pak kochon an, kay li la, e l al dòmi, l al manje, li tou ap gade tèminal Varreux a. Moun yo pa janm panse chanje kondisyon vi moun sa yo. E batay pou se estrateji li, m toujou repete l, men nou vle popilasyon an fè nou konfyans e pa okipe moun k ap eseye fè traktasyon pou di ke nou mande 50 milyon goud pou gaz sòti, se yon fason pou leve popilasyon an, anyen pou leve moun yo anfas nou. Pa gen bagay konsa, men m ba w garanti Ariel Henry oblije demisyone paske se pa sèl fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout k ap mande depa Ariel Henry. Se tout sosyete a, men sepandan gen yon pakèt moun ki poko gen kouraj e ke pou yo pran lari a pou y al mande depa Ariel Henry. M panse kriz la pa sipoze rive ni nan yon semèn, ni nan 2 jou, ni nan 3 jou. Ariel Henry, e ke kòm yon medsen, m panse ke si l gen yon ti kras konsyans toujou kòm moun, li sipoze tande larezon ke dè demen, se oubyen dè se swa, pou nou tande nan nouvèl ke Ariel Henry tande larezon, l demisyone. E. Jimmy Cherizier, bonswa, mèsi paske w konekte nou avèk nou aswè a la. Bon, aswè a, m pral poze w 4 kesyon, yo p ap anpil, 4 kesyon. Paske gen de moun ki di ke poukisa nou bay bandi pale, nou bay nèg a zam pale. Nou bay Jimmy Cherizier pale, se paske gon bò nan Pòtoprens lan li kontwole. Poukisa n pa bay lòt nèg a zam yo pale? Bon, se paske dènyèman Valestin TC fè kontak avèk sitwayen, e lè n di sitwayen an, se sa l ye kanmenm, jiska prèv di kontrè, Lanmò 100 jou, misye te di ke l p ap pale de bagay la. Bon, Jimmy, bonswa, mèsi paske w konekte nou. Boukante Lapawòl. E m ap salye tout oditè, oditris Boukante Lapawòl yo. M ap salye Valestin, m ap salye Guerrier Henry, m ap salye tout dyaspora yo, endistenkteman m ap salye geto yo an jeneral. Vwala. Bon. Bato gaz la rantre 70 pousan rezèv peyi a se nan tèminal Varreux a l ye, Devasa. 30 pousan twouve l nan Tò, gon ti kantite tou ki twouve l, m kwè, kote Michel Cléry ye a, nan Matisan 25. Zòn Matisan 25 lan depi kèlke tan, sa yo rele Matisan nan 4 la, se nèg Izo yo ki kontwole espas sa. Men zòn kote Devasa ye a, pi gwo kantite rezèv gaz peyi a oubyen stokaj gaz peyi a, se mesye G9 yo ki nan blòk sa. E nou konstate blòk sa li bloke konplètman. E sa pa anpeche ke anpil moun ap plenyen yo bezwen gaz pou fonksyone. Jimmy Cherizier, prezidan G9, kisa k eksplike jodi an gaz pa ka soti nan Devasa? E n ap di Guerrier pou tout moun k ap tande Boukante Lapawòl la, k ap tande Radyo Mega, n ap di pèp la gen bagay lè pou nou reyalize yo fòk nou aksepte fè de gran sakrifis. Jodi a nou konnen ke zòn G9 yo ki bloke a avèk anviwònman yo sa ka gen konsekans sou aktivite on pakèt frè nou. Men fò moun sa yo aksepte fè yon sakrifis jodi an pou nou kapab jwenn yon solisyon ak peyi sa a e ki ap antre nan tou pi plis. Jodi a, zòn G9 yo bloke, e pa pou ni de ni twa rezon. Zòn G9 yo bloke paske nou ap mande demisyon Ariel Henry. Ariel Henry ap demisyone a 8 è, a 8 è 5, e zòn yo ap debloke pou tout kamyon vin pran gaz e ke pou vin sèvi popilasyon an. Objektif mouvman sa a, kontrèman avèk difamasyon sa moun ap fè kwè e nou te mande 50 milyon goud pou n kite gaz sòti. Pa gen bagay konsa. Nou fè mouvman sa, nou kanpe e n ap kontinye goumen jiska lestrèm limit e ke fòk Ariel Henry demisyone pou l al reponn kesyon lajistis paske Ariel Henry non l site kòm moun ki asasinen prezidan Jovenel Moïse. Kòm n ap defann yon kesyon prensip, kounye a nou mande pou Ariel Henry demisyone pou l al reponn kesyon devan lajistis. Men e, anfèt ou konnen Leta, lapolis p ap aksepte ke zòn nan bloke pandan ke gen anpil moun ki bezwen gaz. Èske n ap pèmèt ke lapolis vin debloke zòn nan oubyen nan nou deside kanpe dèyè barikad nou, dèyè blokaj nou? E nou menm nou pa kanpe dèyè barikad. E ke diskou nou p ap chanje paske nou toujou di jèn yo barikad pa ka avni yo. Men sepandan n ap fè yon batay politik, nou se yon gwoup politik ki ame, n ap fè yon batay politik. E jan m toujou di l, nou pa anfas lapolis e nou p ap janm anfas lapolis. Mwen menm pèsonèlman e tout G9 la an jeneral p ap janm anfas lapolis. M p ap anfas lapolis paske m rete yon polisye, m toujou di sa. Jodi a m vle peyi a konnen ke batay n ap fè a se batay tout moun li ye. Sa ka rive peyi a k bloke a e ke sa ka deranje yon pakèt moun jan m te di l deja. Men m vle moun yo konnen ke Ariel Henry se yon enkonpetan. Epi ann fon ti rale byen rapid yon ekip dosye. Epi n ap wè jan Ariel Henry enkonpetan l pa merite nan plas sa l ye a. Aprè non l ki site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. N ap pran dosye tranbleman de tè nan Sid, nan Nip avèk Grandans. Tout lajan èd ki vini, Ariel Henry kenbe kòb sa yo e ke moun yo pa jwenn èd e ke yo pa debloke lajan pou yo fè anyen pou moun yo aprè tranbleman de tè mwa dout lan. Nou ap pran kesyon ensekirite. Tout kote, popilasyon an ozabwa, moun pa ka mache, moun pa ka sikile. Kidnaping ap fèt agoch adwat. Nèg yo ap vyole fanm, y ap vyole jenn fanm nan peyi a, y ap dezimanize moun yo, yo vin fè pèp la, ou konprann mwen, pa ka sikile, tout moun ap viv avèk on pè. Moun, mwen menm k ap pale la, chak moun pè kilè y ap pran on fanmi pa m. Sa k pi tris nan dosye kidnaping sa yo, on nèg ki minis, donk se pa nenpòt ki minis, minis jistis avèk enteryè. Sa vle di, menm li menm nan jwe de wòl. Sa vle di de wòl ki osi enpòtan nan yon peyi. Paske menm Bib lan di l, la justice élève une nation. Se sa k fè peyi a tout pwoblèm gen la e paske pa gen jistis ladan l. Paske yon peyi ki gen jistis, li pa kapab ap, li pa t ap nan eta l ye la. Kounye a se minis jistis sa ou tande non l ap site nan skandal e kidnaping. E minis jistis la se minis Ariel Henry. Ariel Henry pa ka bay pèp la sekirite, paske jan m sot di a, moun ap vyole agoch adwat, moun ap kidnape. Ariel Henry e pa fè anyen pou moun yo aprè tranbleman de tè lan. Minis nan gouvènman Ariel Henry, non yo ap site nan skandal agoch adwat, de ce fait, nou mande demisyon Ariel Henry. Nou pa ta swete antre nan yon afwontman avèk lapolis, paske nou toujou di l polisye yo, yo sòti nan menm kouch sosyal avè nou. Si polisye ki nan anndan cha a k ap travay yo kwè, byen ke n ap deplore lanmò yon timoun 10 an E ke men kadav la la toujou, m te voye foto ba ou e Guerrier. Cha a sot ap fè ak yon timoun 10 an ki pran yon bal, men kadav la atè a anndan Fò Dimanch. Nou ap tou pwofite deplore sa yo. Jodi a nou menm malgre tout bagay sa yo, nou konn polisye yo se nan matris pèp la yo sòti. Nou pa swete antre nan afwontman avèk lapolis. Tout sa w wè n ap fè la yo, se yon repons politik n ap bay Ariel Henry pou Ariel Henry tande larezon e ke pou Ariel Henry li menm demisyone. Nou swete polisye yo pa antre nan dinamik sa pou yo vin fè espektak nan katye popilè yo, paske polisye a se pou peyi a, polisye a se pou nou, se kòb taks nou, nou se polisye yo, polisye yo se nou. Si Ariel Henry prale n ap kite nou la, konsekans lan nou gentan konnen e pou nou l ap rete paske lajistis p ap ka ret jan l ye a, tout tan pou n gen yon minis nan kidnape, men gon lè peyi a gen pou l gen moun onèt, moun kredib e ke n ap gen pou nou reponn kesyon lajistis. Ban m di w, ou genyen, èske w gen mwayen politik ou pou jete Ariel Henry, piske w sonje, gad valè konba nèg yo fè avèk Jovenel Moïse, m te toujou di Jovenel Moïse c'était le blanc, aujourd'hui c'est Ariel qu'on nous a imposé comme premier ministre, e de fèt li la malgré tout, èske G9 gen mwayen politik li fas a soufrans majorite popilasyon k bezwen ti gaz la pou yo kapab woule pou yo ka fonksyone? Èske w gen mwayen politik ou? Si Ariel Henry fè 2 semèn li la a, èske se 2 semèn w ap fè, w ap bloke zòn nan epi gaz p ap ka soti? Èske ou gen ou sur de mwayen politik ou pou jete Ariel? Ou la parole. E nan kòmansman entèvyou an m te di w sa e Guerrier, e on gran malè gran remèd. E pafwa gen bagay pou reyalize nan vi w, fòk ou aksepte fè de gran sakrifis. Nou menm, nou pare pou nou fè gran gran sakrifis e ke pou nou libere peyi sa. Nou pare pou nou fè sakrifis pou moun ki pi mal yo jwenn bon jan dlo potab e ke pou yo bwè. Ou wè pandan tout moun ap plenn pou gaz la k bloke la, jan w sot di a 70 pousan rezèv gaz peyi a, nou wè ki bò l ye? Ebyen kounye a desann nan menm Fò Dimanch sa, ebyen san pou moun yo ta konstwi bon kay pou moun yo dòmi, se cha yo voye vin tiye moun yo. Donk travèse nan Belekou nan Site Solèy, al gade kot moun yo ap dòmi, pandan moun nan kanpe bò pil fatra, bò pak kochon an, kay li la, e l al dòmi, e l al manje, li tou ap gade tèminal Varreux a. Moun yo pa janm panse chanje kondisyon vi moun sa yo. E batay pou estrateji, m toujou repete l, men nou vle popilasyon an fè nou konfyans e pa okipe moun k ap eseye fè traktasyon pou di ke nou mande 50 milyon goud pou gaz sòti, se yon fason pou leve popilasyon an, pou leve moun yo anfas nou. Pa gen bagay konsa, men m ba w garanti Ariel Henry oblije demisyone paske se pa sèl fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout k ap mande depa Ariel Henry. Se tout sosyete a, men sepandan gen yon pakèt moun ki poko gen kouraj e ke pou yo pran lari a pou y al mande depa Ariel Henry. M panse kriz la pa sipoze rive ni nan yon semèn, ni nan 2 jou, ni nan 3 jou. Ariel Henry, e ke kòm yon medsen, m panse ke si l gen yon ti kras konsyans toujou kòm moun, li sipoze tande larezon ke dè demen, se non dè se swa, pou nou tande nan nouvèl ke Ariel Henry tande larezon, l demisyone. E nou di l ankò, nou pa bezwen okenn 50 milyon goud, okenn lajan, jan moun ap fè moun kwè a. Ariel Henry annik demisyone pou 1, pou 1, e tout zòn yo ap debloke e ke pou popilasyon an ka jwenn sèvis paske nou fè pati de popilasyon an, nou se popilasyon an, popilasyon an se nou, nou pa gen okenn enterè pou nou ta ap goumen kont moun ki sòti nan menm kouch sosyal avè nou. Paske nou konnen anndan lopital yo jodi a k pa ka jwenn gaz, se pi fò moun yo se moun kòmsi ki pa gen mwayen menm jan avèk nou. Paske nèg ki gen gwo mwayen yo, y ap pran elikoptè la, y ap travèse Sendomeng, y ap pran avyon, yo pral Etazini. Men sepandan, pou nou ka jwenn sa nou bezwen, nou oblije fè de gran sakrifis e ke pou nou ka fè Ariel Henry tande larezon pou l demisyone. Bon, antouka, se yon gwo konba wi la. Nan konba a gen d'une part. Yon machandiz la, malgre gen anpil gwoy, malgre gen anpil revandikasyon kont fonksyonman, kont pouvwa, bon, il y a même pas le pouvoir aujourd'hui, puiske pa gen anyen k ap regle, men se kanmenm yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. E Barbecue, prezidan G9, pòtpawòl G9, m ap reprann pou ou, mwayen politik sa a, li fè soufri, se vre, èske w bay tèt ou yon deadline, kòmsi gen yon tan pou Ariel demisyone, si l pa demisyone finalman? Finalman, se ke, paske sa klè. Guerrier, men sa nou vle w konprann, e nou vle e tout moun ki la, tout moun k ap tande emisyon Boukante Lapawòl, nou ta renmen pou tout moun yo konprann sa. Lè n ap pale, nou toujou koyeran nan sa nou menm nou ap di. Guerrier, nan goumen, nou di se estrateji. E lè w ap goumen, depi w bay tèt ou deadline, e ke ou pral presipite, presipitasyon ap koz chit ou. Nou pa gen pou nou presipite. N ap mennen yon batay politik kont Ariel Henry. Men nou menm, kòm lidè responsab, nou menm, kòm pitit pèp la, Nou ap gade, nou ap etidye tout posibilite ki genyen, kòman nou kapab ede pou evite ke popilasyon nou an, ke n ap goumen pou li an, ke pou moun sa yo pa soufri. Men nou pa pral bay tèt nou yon deadline. Sèl sa nou di w, nou pare pou nou ale jiska lekstrèm limit e ke pou nou jwenn demisyon Ariel Henry. Kounye an, popilasyon an, n ap mande tout moun, tout kouch sosyal nan peyi a, moun k ap pale ni ke l te akò lari, ke l te akò Montana, jodi a m panse an met tout bagay sa yo sou kote. M panse elit entèlektyèl la, etidyan yo, e jounalis yo, medsen, agwonòm, e avoka, m panse tout moun nan peyi a, jodi a nou konsyan nou wè sa, peyi a pa ka rete jan l ye la. Peyi a pa ka desann pi ba ke jan l ye la. Ariel Henry, nou di nou bezwen konstwi yon sosyete. Nou di fòk nou retire zam nan men bandi, fòk nou retire zam ki gen nan katye popilè yo. Men ann kòmanse bay peyi a bon jan egzanp pou mete geto yo an konfyans, paske nou menm, yn fwa ke Ariel Henry fin demisyone, nou pare pou nou chita avèk Leta, nou pare pou nou chita avèk tout moun, nenpòt estrikti òganize pou nou jwenn yon solisyon avèk sa ki genyen la. Nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an premye, ale manyen youn manyen tout, nou pare pou nou patisipe nan stabilite peyi nou, nan sekirite peyi nou e nan devlopman peyi nou. Sa vle di kisa? Nou prè pou n chita sou tab la pou nou pale, pou nou di ke nou menm men ki kote nou vle ale a peyi sa. Paske nou tout se Ayisyen, m pa kwè nou pa renmen peyi a, m pa kwè lè y ap pale peyi a mal a lechèl entènasyonal, pa gen yon grenn Ayisyen menm si w te gen kòb pou di jodi a e ke w santi w fyè nan eta ou wè y ap pale peyi a mal la. Jodi a nou menm e nou pare pou n chita pale ak tout moun. Men sepandan, e tout fòs viv nasyon m sot pale la avèk yo la. Mesye ann met tèt nou ansanm. Petèt nou ka di Barbecue ki di l nou pa vle tande. Men m swete seri de moun ki byen plase nan sosyete a e ke jodi a e ke yo met tèt yo ansanm yo di Ariel Henry efektivman ou pa ka rete. M swete ke mesye ki nan lapolis yo, m swete ke mesye ki nan lame yo, m swete jodi a e lajistis pou tout moun di Ariel Henry se ou k pwoblèm nan, se ou menm ki kriz la, ou pa ka fè pati de solisyon an, ou oblije demisyone. Yn fwa ke w demisyone kounye a w al devan yon jij pou reponn kesyon, nou menm w ap wè kounye a si nou p ap kenbe mo nou, si n p ap vin chita sou tab la, nou pa nan bagay moun ap voye negosye avè nou an kachèt. Paske jodi a gon bagay nan sosyete a k ap fèt la fòk nou men e nou menm nan jenès nou pran desizyon pou n pot bagay sa yo sou tab la. Moun k ap pale avè w an kachèt epi nan radyo k ap rele w bandi, moun k ap pale w avè w an kachèt, ou konprann mwen? Kounye a jodi a nou se yon fòs politik ki ame, nenpòt moun ki bezwen vin pale avè nou w ap chita sou tab la pou n pale avè w pou nou lemond antye konnen ke ou pale avè nou, men sa nou pwopoze, men sa nou mande. Jodi a nou mande, nou pwopoze demisyon Ariel Henry. Pur et simple. Ariel Henry demisyone pou a 8 è jan nou di an, a 8 è 5, nou pap menm bezwen lapolis, nou pap menm bezwen lame. Pa gen kout bal k ap tire nan geto yo, Ariel Henry demisyone, kaz yo ap ouvè epi zòn nan ap rekòmanse fonksyone. Nou pral pare pou nou chita avèk lapolis, avèk lame, avèk nenpòt lòt enstitisyon nan peyi a, avèk leta. Kounye a pou nou menm, kòman nou kapab patisipe pou n sekirize peyi sa, pou peyi a stab, pou moun ka vin envesti, pou moun wè e Ayiti ke n ap reve a, nou kòmanse ba l yon lòt direksyon e ke moun ka vin nan peyi sa. Ban m poze w yon kesyon, dènyè kesyon m ap poze w. E Pierre Espérance fè w byen oubyen l fè w mal? E Pierre Espérance se youn nan moun ki echwe m nan peyi a pou rezon politik. Ok, poz, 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 poz. Pierre Espérance pa echwe w. E se sa m pral aprann tout jèn gason ak jèn fanm aktyèlman nan peyi a. Lè yon moun panse l ap fè w mal, pran aksyon l fè a transfòme l an byennèt pa w. Jimmy Chérizier se te yon polisye ki petèt lemond te ka pa janm konnen. Men avèk yon tantativ, yon manèv pou Pierre Espérance elimine misye, li vin pèmèt ke lemond dekouvri Jimmy Chérizier. Anpil moun te konn Jimmy Chérizier kòm ti jèn nan legliz. Yo te menm si wè misye konsa, se yon nèg legliz wi k ap pale la Jimmy Chérizier. Men li chanje, kounye a nan mason li ye. Men m ap konvèti l kanmenm. Sa vle di ke jodi a, pandan nèg ap chache pou l fè w mal, yo vin dekouvri nan ou yon gran e yon vrè lidè. Monchè, mwen di w li aswè a, se paske m pran ti tan sa pou m dekouvri mesaj diskou sa ke w genyen an. Pa janm di Pierre Espérance fè w mal, Pierre Espérance fè afè pa l. Men jodi an, ou vini egzakteman sa w ye a, menm si m konnen ke chak jou, ou petèt ap kriye, l deranje w, lefè ke ou pa wè sou do w gen inifòm lapolis sa a, enstitisyon sa a ke, a mon avi, ke w te renmen anpil, ou t ap batay pou li a. Men, kite m mande w sa a, kòm kesyon an, se te yon mizantre pou m te poze w kesyon sa a. Ou fè entèvyou sa a ki p ap janm efase. Èske peyi a ka pran w o mo, Jimmy Cherizier? Ou tande lapawòl? E tout sa w wè mwen di, se paske mwen kapab asime l. E jan lè m ap pale, m toujou di m poko janm di yon bagay ke nou pa ka fè. Nou di ke Ariel Henry demisyone a 8 è, 8 è 5, e ke tout bagay nan peyi a ap kòmanse. E n ap ouvè wout lan, e ke pou tout kamyon vin pran gaz. Answit, nou pral chita pale. E m gen lòt angajman ke nou menm. Se pa mwen menm sèlman, paske lè m ap pale, m pale pou fòs revolisyonè Jenèf ansanm e alye mwen e tout. Nou gen pou nou pran lòt angajman anvè sosyete a, paske nan zòn kote nou ye yo, gen bagay pou yo pa janm fèt e janm repete. Si yo te fèt a mon insu, kòm si se te bagay ki konn fèt nou pa t konnen, jodi a m mande Jenèf la yon reyinyon pou nou chita pou nou pale. Aprè depa Ariel Henry, lè Ariel Henry fin demisyone, lè nou pral chita sou tab la, nou menm kounye a nou pral patisipe nan sekirite peyi a. N ap sekirize zòn nou yo dabò. Menm jan kote m ap pale kounye a la, nèg pa ka fè kadejak nan zòn kote nou ye yo. Menm jan kote m ap pale aswè a la, nou toujou pran responsablite nan zòn ki gen Jenèf. Yon nèg ou pa ka kidnape yon moun pou sere l. Paske nou menm, depi nou okouran ke gen yon moun yo kidnape nan zòn nan, pa nou an, ou sere l, nou menm n ap pran dispozisyon pou nou pran, pou nou libere moun nan nan men w, paske nan zòn pa nou an nou di nou pa nan kidnaping e nou p ap nan kidnaping. Sa vle di nan zòn pa nou, moun pa ka sere moun. Ebyen se menm jan an tou, otomatikman Ariel Henry demisyone, pou n ta pran peyi sa a, pou n rann peyi a rale yon souf, n ap chita avèk Leta epi pou nou chache yon solisyon pou nou pwopoze Leta men kisa nou bezwen, Leta ap di nou men kisa l ap atann de nou, ansanm pou nou gade kòman nou kapab travay. Jodi a m panse ke sa w wè m di w lan, mwen kanpe dèyè l nan sans Ariel m ap fè yon ti tounen sou sa. M t ap di Pierre Espérance ki chwe m nan. Sa w sot di a pafwa m konn repete l. M konn di konsa ke yon lè petèt m gen pou m chita yon kote pou m di mèsi Pierre Espérance, petèt se Pierre Espérance ki mete m kote m ye la. Si nan sousi pou l detwi m, nan sousi pou l fè manti sou mwen, nan plede fè fo rapò, e ke pou l te detwi m, m te ka rete yon polisye, yon ajan 3 ki responsab operasyon nan baz Edmond Batima, m t ap fè djòb polis mwen. Efektivman, se bagay m pi renmen nan vi m. Se sa k fè malgre tout bagay, mande moun ki konnen m, mande nan tout geto ke jenès ki la yo ke m ap frekante, m toujou rete pwòch moun, m toujou rete atache a moun, m toujou prè pou m ede moun, m toujou goumen pou m ede moun ki pi fèb yo, men sepandan pafwa lè w bezwen pyetine m, m montre w ke se pa yon brebi k la, e ke se yon lyon, m ka yon lyon tou lè w bezwen fè m pase, e lè w bezwen pyetine dwa m. Sa vle di, e nan sans sa m t ap te vle fè konprann ke Pierre Espérance li echwe m nan. Men, petèt se pa t Pierre Espérance jodi a m pa t ap janm rann mwen kont nan ki eta moun yo ap viv nan Lasalin, nan Site Solèy, nan Waf Jeremi, petèt se pa t batay sa a, m pa t ap janm foure kò m afon nan goumen sa a, jodi a pou nou libere peyi a. Ankò yon fwa, tout sa w wè nou di nan Jenèf, nou kanpe dèyè l e n ap respekte l. Ariel Henry ap annik demisyone a 8 è, 8 è 5, tout kamyon ap desann vin pran gaz. N ap mande popilasyon an pran yon ti Men, men Jimmy, Babekyou, gen sa k rele, nan tout batay, gen sa k rele koulwa imanitè. Gaz la, nou konnen se yon pwodui transvèsal ke l ye. Se vre, jodi a Jenèf an fanmi alye k ap mennen yon batay pou jete Ariel Henry, bon, se dwa pa nou. Men gen anpil moun k ap soufri jodi a, gen lopital ki oblije fèmen, gen, men nou menm la nan radyo.